Dechaj Lakou Siperyè dè Kont bay premye minis nonmen an pa kòrèk. E se plizyè depite nan opozisyon tankou Joseph Manès Louis, Jean Robert Bossé, Roger Milien, e Bertrand Sinal, Vikerson Garnier, Jean Marcel Luméran, Printemps Bélizaire, Déus Deronette, Rénald Exantus ak Ketel Jean Philippe ki siyen. Nou pa gen tan prezante w tout agiman yo. Epi genyen yon lòt pa mèt Marc Antoine Maisonneuve ki te gen avè l Maisonneuve e plizyè sitwayen ki al depoze yon plent nan grèf kabinè denstriksyon tribinal premyè enstans Pòtoprens lan jodi a kont madan prezidan Martine Moïse ak plizyè lòt moun ladan yo direktè ONI an konsènan koripsyon nan dosye Dermalog la. Etzer Jean Louis ak Edouard Saint-Fleur ap esplike ki rezon ki fè yo pran desizyon sa. N ap gade ak 2 zye nou deriv ke Jovenel Moïse mete peyi a a zewo jodi a kote ke se madanm Jovenel Moïse k ap siyen de kontra anndan bout kay. Jodi a gen yon kontra de Demalog, pwojè sa a Kou Siperyè dè Kont pa siyen nan pwojè sa a. Mesye palmantè yo pa pale de pwojè sa a. Jodi a Martine Moïse, Ali Oudi, Guidercier Delva, minis Guy Lafontant e konsò, jodi a la, mesye dam sa yo chita nan yon bout kay kote ke yo siyen yon kontra Demalog. Kote ke kontra sa a pa pase nan Kou Siperyè dè Kont. Jodi a, selon pwosedi administrasyon sa a yo tankou Kou Siperyè dè Kont, depi ke l pa bay egzekwati l, pwojè a pa ka pase an egzekisyon. Nan fen rapò lan, sè ke gen tout minis ki te sou gouvènman Jacques Guy Lafontant an, yo poze sinyati yo avèk viza yo nan fen kontra a, rapò kontra a. Donk se nan optik sa a, nou menm antanke sitwayen k ap batay kont koripsyon, lè n ap gade anndan kontra a, se yon kontra ki sinye pou yon montan 27 milyon 700 mil dola ameriken. Sa ki atire atansyon nou nan kontra a, se ke de jiyè a out 2018, ebyen gen yon premye dekesman ki fèt ki evalye a 8 milyon 200 mil dola ameriken. Donk dekesman sa a fèt nan BNC. Sa ki enpòtan se ke, selon enfòmasyon yo jwenn nan BNC, kòb sa a se yon kòb yo pran nan fon Petwo Karibe an. E sa ki enpòtan ankò se ke, a 2 repriz, la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, donk li pa avalize kontra a. Donk se yon kontra ki siyen e andeyò e dè nòm de passation des marchés publics. Ebyen. Vwala, se te Etzer Jean Louis ak Edouard Saint-Fleur. N ap tande Mèt Marc Antoine Maisonneuve ki te akonpanye gwoup sitwayen sa yo pou te al depoze plent lan devan dwayen tribinal sivil Pòtoprens lan, jij Bernard Sainvil, e ki li menm remèt dosye a ba yon jij enstriksyon pou mennen ankèt li. N ap tande Mèt Marc Antoine Maisonneuve nan mikwo Dido Parent. Gen 2 posibilite. On pourrait aller déposer la plainte au parquet, on pourrait aller déposer la plainte au greffe du cabinet d'instruction. Men pa bliye, pratikman, e komisè di gouvèneman yo, se pa palè nasyonal yo nome, se pa ministè de la justice yo nome, e ke entelijamman, ou pa ta ka pote yon plent kont madan, ekskize wi, madan egzekitif, kont madan prezidan, e ke pou ta al pote l entre les mains d'un officier de la police judiciaire qui est nommé par le président. Et c'est la raison pour laquelle que nous avons décidé d'aller déposer la plainte au greffe du cabinet d'instruction. On l'a déjà fait. Et je vous donne la garantie que dans quelques minutes, le doyen du tribunal de première instance va recevoir la requête et il procédera à la désignation d'un juge instructeur pour mener l'instruction dans le cadre du marché Dermalog. Fò m di w byen, nou gen konviksyon ke la lumière, la justice sera faite dans le cadre de ce dossier. Poukisa? M ap di w trè klèman ke à travers les articles de la loi du 12 mars 2014 portant prévention et répression de la corruption, paske pa bliye, se lan lwa sa, à travers l'article 5, ke w wè lejislatè a ba w yon pakèt zak de kòripsyon ke yon pakèt ajan piblik, fonksyonè kapab poze. Se lan lwa sa, se lan atik sa, yo pale w de la kesyon de concussion et enrichissement et illicite, blanchiment du produit du crime, détournement de fonds publics et abus de fonction, wè, et surfacturation, pot de vin, délit d'initié, yon pakèt. E ke se lè n fin konprann kesyon sa yo atravè lwa sa a ki pòte prevansyon e represyon an, nou vin wè kefektivman ke pèsonaj sa yo, yo te poze zak de kòripsyon sa yo, a savwa la première dame Martine Moïse, l'ex-ministre. de la Justice Eddy Fortuné, l'ex-ministre de l'économie et des finances, Jude Alix Patrick Salomon, et le directeur de l'Office national d'identification, Jude Joseph Elibert. Misye te fè yon pakèt tole nan kesyon, yon pakèt pwopagann, kote l te montre w ke e fòk gon lòt konpayi, m pa konnen, ki rantre nan kesyon an, ki pou vin siyen kontra. Vwala, se avoka ki te akonpanye plenyan yo, Mèt Marc Antoine Maisonneuve, ki te pale konsa nan mikwo Diderot Parent. San tranzisyon, n ap resevwa envite nou, lidè peyizan Chavannes Jean Baptiste, kòdonatè MPP a, sou sitiyasyon politik peyi a. L ap reponn kesyon Beethoven François Fils. Jodi a, peyi Dayiti nan yon sitiyasyon, mwen pa istoryen, men lè m ap gade, ni nan sa m li, ni nan sa m ap viv, peyi a poko janm nan yon sitiyasyon konsa. E la, fò w gade l sou plan sekirite, jan nou di l la. Jodi a, tout moun ap viv avèk kè sote. E m t ap tande yon radyo semèn pase, e menm prezidan an, e li menm, li ap viv ak kè sote. Depite, senatè, e di w yo pè ale nan palman an. Ebyen, ti machann pa kapab vann nan mache Kwabosal ni okenn kote. Fenomèn ensekirite a, li pa rete sèlman nan Pòtoprens, li vale tèren. E jodi a, kit ou ale nan nò, nan nòdès, nan Plato Santral, toupatou, e ou gen de zòn kote moun pè pase. Donk jodi a, moun pè pase nan Latibonit, moun pè pase e nan Matisan. Donk, vrèman, se yon sitiyasyon kote ki montre n ap viv nan yon jungle, Leta pa egziste. Donk, la, kè sote e sa ka pwovoke tout kalite maladi, strès, strès bay tout maladi. Sou plan ekonomik, ebyen, se yon veritab katastwòf. Malere pa kab viv. E jodi a, tout paran e tout moun ki abitye gen relasyon avèk moun nan mas la, konnen jodi a, ebyen, se yon dezespwa total. Kote ke moun yo pa ka achte manje. Menm nan peyizànri a, jodi a, peyizan pa kapab manje paske depi ane pase, sezon an pa te bon ditou. Anpil zòn nan peyi a pa t pwodui anyen. Ebyen, ane sa, jis kounye a, ou genyen de depatman tankou Nò, tankou Nòdès, tankou Sid, tankou Nòdwès, kote ke gen de zòn tankou sou lakòt Sid, lapli pa tonbe, chini ravaje plantasyon yo, donk dezespwa. E la m ap tande kote y ap pale de 2 milyon e 2 milyon edmi, bon, bagay sa yo se politik. E jodi a, se 80 pousan popilasyon ayisyèn nan ki pa ka manje. Mentnan, sou plan politik, ou genyen, e prezidan Jovenel se yon kadav politik depi lontan, men kadav la la, kadav la gen de bra ki kenbe l, gon bra entènasyonal, notamman Etazini ki ap soutni e ki fèmen je sou tray pèp ayisyen an, ki ap soutni e kadav ki rele Jovenel Moïse la. Ou genyen o nivo e sa ou ta rele klas politik la, ebyen, genyen m ta di yon bann jefò e mete tèt ansanm ki fèt, men e pou rive a yon pwopozisyon initè e yon antant pou yon sòti de kriz, e tout moun kont Jovenel, men e kesyon tranzisyon genyen de pwoblèm pou rive jwenn yon antant, e sou sa, nou genyen o nivo platfòm 4 je kontre, nou te lanse yon apèl, Radyo Kiskeya te li, e Liliane Pierre Paul li tout bagay la le 22 fevriye, e kote nou di fòk gon antant nasyonal pou nou soti peyi a nan sa l ye, paske jodi a, mobilizasyon an, li bese paske popilasyon pa byen wè kote l prale, paske pa ka gen antant andedan klas politik la. Jodi a gen 5, 6, 7 pwopozisyon de sòti de kriz, e nou menm o nivo sektè peyizan, nou te lanse apèl la, nou pale avèk anpil sektè e n a tounen sou sa, men semèn pwochèn, nou pral gen yon rankont nasyonal sou kriz peyi a. Paske toutotan ke pa gen yon antant politik pou gen yon sèl altènativ de sòti de kriz, se pou gen yon mobilizasyon nasyonal, vrèman nasyonal, Etazini p ap tande nou. Ti klik nan oligachi a ki kenbe Jovenel la p ap tande e alewè pou Jovenel ta tande. Peyi a pa kapab ankò. Se yon kriz ki agrave nan tout nivo. Ou sot eseye fè yon ti rale pou mwen la. Youn nan fenomèn ki ap taye bannè la, se ensekirite a. Ou wè sa k ap pase zòn Matisan, Bisantnè. Gang ak gang ap goumen, yo enpresyone moun, yo bay moun gwo kè kase. Nan semèn nan la, gen plizyè moun ki viktim. Kijan w wè estrateji pouvwa pou reponn ak fenomèn sa k ap taye banda? Ensekirite a se yon ensekirite Leta. Yon Leta ki se ensekirite l kreye pou l kapab kenbe. Donk sa vle di tout moun konprann ke ensekirite a antre nan estrateji, estrateji Palè Nasyonal, estrateji nèg nan palman an, estrateji de nèg nan boujwazi a, ebyen pou yo kenbe peyi a nan sa l ye la. Nou pa ka konte sou gouvèneman Jovenel pou kapab retire peyi a nan ensekirite. Ensekirite sa a, l ap kontinye toutotan ke Jovenel nan pouvwa. Prezidan ap ranfòse lame a, ou wè nan ki kondisyon li ap remobilize l nan sa l sot fè la tou lòt jou nan Gresye. Prezidan an menm te gen difikilte wi pou l pase Matisan. Jodi a, kesyon ranfòsman lame a, sa rantre nan yon estrateji phtk. Popilasyon an, pèp ayisyen an pa konprann. E se sèten, si lame Dayiti genyen pou li remobilize, ebyen fò sa fèt nan kondisyon nòmal, kote tout pèp ayisyen an e konprann ki estrateji, poukisa remobilizasyon lame a. Donk sa k ap fèt la, se yon afè prezidan Jovenel avèk phtk k ap regle la pou kesyon lame a. Epi lame, menm polis nasyonal la jodi a, pa gen mwayen, li pa gen ekipman, li pa kapab fè travay li kòm polis nasyonal, e nou konnen yon lame, ebyen fòk genyen yon bidjè solid pou te kapab gen lame. E fòk gon refleksyon fèt nan peyi a, e m panse nan konferans nasyonal souvrèn ke fòk nou rive ladan l lan, ebyen fò nou poze e pwoblèm lame Dayiti, kit se jijman petwo vòlè, e kit se ensekirite, kit se grangou, pral kapab jwenn yon solisyon aprè Jovenel Moïse. Donk ki fè jodi a, priyorite dè priyoritè, se jwenn yon antant nasyonal, relanse yon mobilizasyon manch long pou voye Jovenel ale avèk tout pouvwa l la, ikonpri palman. Vwala, se lidè MPP a Chavannes Jean Baptiste sou sitiyasyon politik peyi a nan mikwo Beethoven François Fils. Jounal 4 è, presizyon san mank. N ap retounen rapidman nan aktyalite entènasyonal la pou n di w chanselyè almand lan Angela Merkel avèk premye minis ongwa Viktor Orban jounen jodi a selebre trantyèm anivèsè depi sa rele rido fè a te kraze ant Ewòp de Lès ak Ewòp de Lwès avèk volonte pou yo ensiste sou tèt ansanm ant Ewopeyen yo e pou yo pa chita sou sa k divize yo, men pou yo plis mete yo sou sa k rasanble yo. Angela Merkel te reponn envitasyon Viktor Orban l ale nan peyi Ongri, nan vil sa ki sou fwontyè e yo rele Sopron, nan dat 19 dawout 1989, te gen plis ke 600 Alman ki te soti ann Ewòp de Lès, Almay de Lès lan, ki te pwofite yon ouvèti yo te fè nan yon pòs fwontyè avèk Lotrich nan okazyon yon piknik ant Ewopeyen pou yo te kouri kite zòn Ès lan pou te ale nan blòk Wès lan. E evènman sa a, se te yon wout ki te louvri, ki te desiziv pou kraze rido de fè la, daprè sa chanselyè la fè konnen. Separasyon ideyolojik epi fizik ki te tabli ann Ewòp apre Dezyèm Gè mondyal lan, ant zòn ki te sou enfliyans sovyetik, blòk Ès, ak zòn ki te sou enfliyans Etazini, e blòk Wès, oksidantal. Mwen pa t ap fanm politik mwen ye jounen jodi a, m pa t ap janm chanselyè alman Lalmay reyinifye a si evenman sa yo pa t fèt. Se sa Angela Merkel deklare avèk anpil emosyon pandan yon konferans pou laprès. Piknik sa vin tounen yon senbòl entènasyonal ki vin fè ke tout moun ki te vle pou yo te gen libète e yo te kase chèn sa ki te mare yo a, daprè sa l rapousuiv pou l di e nan diskou li te fè bò kote Viktor Orban e apre yo te soti nan yon mès ki te fèt nan legliz nan vil la. Sopron montre e ke nou se Ewopeyen, daprè sa Madam Merkel rapousuiv pou l di, e li di piknik sa a se te yon pozisyonman an favè solidarite, libète ak lapè pou yon Ewòp a vizaj imen. Valè sa yo dwe kontinye ini Lewòp lan, daprè sa chanselyè lan fè konnen, e li mande pou konbat tout koz ki fè ke nan lòt, e toujou jounen jodi a an Ewòp gen moun k ap kouri kite yon seri de zòn pou ale lòt kote. Li t ap voye toya sou.